Good morning, beautiful people. It's a beautiful day. Nice weather. Bon ti van. Wè sa m di w, m pa konn si n ap genyen ankò. Li kòmanse fè frèt. So, m pwofite jodi an, jis pou mwen fè yon ti, yon 2, 3 segonn pale ansanm avè, salye tout moun. Remèsye tout moun pou tout kòmantè yo, pou tout mesaj yo voye ban mwen yo, tou sa. Mwen wè yo anpil. E m te jis jije bon pou m jis fè yon ti videyo, paske si pou m te reponn avèk chak mesaj, chak kòmantè, m pa t ap janm fini e pa gen tan vrèman vre, m okipe anpil kòm m te di nou deja. But avèk ti videyo sa, m ap adrese tout moun ki like paj lan, ki follow paj lan, ki konekte ansanm avè m, ki ekri m nan inbox mwen, e di patnè pa m. Chak jou m monte, m pa janm mesaj non, men mwen remèsye sa anpil, m vrèman apresye e jan ou konekte ansanm avè m tou sa. Epi, avèk tout lòt moun yo tou. So, m di nou tout mèsi. Medam yo espesyalman, waw. Kòmantè medam yo anba foto yo pa janm fini. E si queen nan pa fè jalouzi, ou mèt konn queen nan strong anpil. E l pa ka fè jalouzi, king nan e pa l li ye, l pa pou lòt moun. So, anyways, medam yo mèsi anpil. Ti mesye yo tou. Epi patnè pa m yo ki ekri m nan inbox mwen tou. Bon, ou gen telefòn mwen, so. Facebook se pou fen. Ou menm mezanmi m ou ye, rele m. Ban m check, pa gen pwoblèm, n ap pale. Osi weekend nan rive, so m vle fè tout moun konnen, so si w ap fè nenpòt ti aktivite pou weekend nan, just be safe, si w ap kondwi, be careful, and be humble, and stay blessed. That's one good thing, because si w ka leve chak jou respire, se gras avèk Bondye, paske gen anpil moun ki pa ka fè l, gen k mouri, gen k malad ki kouche sou do lopital, se nan tib y ap respire. So, ann pa engra, ann di Bondye mèsi pou sa. Epi, n ap pale de weekend rive, m konnen n ka soti, tou sa. So, ann fè yon ti chanjman tou piti. M toujou poste foto, videyo, fè tout moun konnen egzakteman kisa m ap fè, kijan m ye, ki kote m ye, tou sa. Poukisa m pa fè sa jodi a? Anba videyo sa, depi se moun ki gen ti pwogram pou weekend nan, gen pou soti, ou al nan bal, oubyen de twa zanmi k ap vin lakay ou, k ap distrè w. Poukisa n pa fè sa pito? Ann pataje ti foto ansanm avè m. La, anba videyo sa, m vle wè foto, videyo avèk tout moun ki gen pwogram aswè a. Medam yo, m konnen n toujou soti chak weekend. Mesye yo, m konnen n toujou gen ti plezi. Ann konekte, ok? So, menm jan n konn tout bagay m ap fè, m kenbe nou konekte, m vle wè kisa n ap fè tou aprè midi an, ok? So, let's do that. And also tou, ti mesye yo tou, m vle remèsye nou tou pou tout pwodui n achte yo. M wè anpil order fèt pou Evolisyon, m apresye sa anpil. E medam yo tou, m wè n achte tou. So, m gen enpresyon nou pran sant pou mennaj nou, oubyen mari nou, oubyen zanmi nou k ap itilize l lan, epi nou wè jan l santi bon, epi m wè anpil order se non fiks sou yo. So, m vrèman apresye sa, m remèsye nou tout. Santi bon vre wi. Bon, nou menm medam ki poko achte yo, si n te bò kote m t ap fè n pran sant po an. But kòm nou pa la, queen nan pa t ap fache. But kòm nou pa la, achte pwodui an, order pwodui an pou zanmi nou, nou menm. Nou menm nou ka itilize l tou, epi fè m konn kisa n panse. Lage foto anba pwodui an, m gen foto pwodui an sou paj mwen. Pataje ansanm avè m, fè m konnen kijan n renmen l, mete kòmantè, epi si gen chanjman pou fè tou, pa gen pwoblèm, m tou prèt a tande kisa n panse de pwodui an. Alright? So, again, stay blessed. Have a beautiful weekend. And until next time, love you all.